pale, ou pa janm tande. Baby, please, baby. Baby, tanpri. Baby, sa w panse a sa? Pèp ayisyen, nou pral kriye. Chak fwa m ap pale, ou pa janm tande m. Tout m ap pale, ou pa janm tande m. Ey, chak fwa m ap pale w pou sèl bagay, grenn bagay la, ou pa janm tande m. Ebyen, jodi a se dènye jou pou m kite kay la. Baby, please, sa w panse a sa? Oh, li pa fè sans. Se fanm nou ye, se pou nou respekte tèt nou. Bon, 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 bon mwen, bon mwen rad mwen. M di w bon mwen rad mwen. Pa kriye, poukisa w kriye la? Pa kriye. Lè mwen misye prale. Mwen twò li pa ban mwen. Samuel, pa fè sa. Pa fè sa, monchè. Se pa de moun mesye sa pa bay manti. Mwen pran desizyon pou tout moun jwenn 3000 goud. Madanm ou se chans pa l ki fè nou yon ti bagay. Ou pa gen pou anyen nan sa. Ou pa bezwen pati, ou pa bezwen pati. Mwen menm si yo ban m yon ti bagay tou m va pran. Bon, se de vèmin nou ye, ebyen m ap kite kay la. Hey, pa mwen, pa mwen, pa mwen. Li bèl, li pa joli. Se pa non. Ti lajan prezidan Jovenel Moïse ban mwen an wi. Mwen pran desizyon pou tout moun jwenn 3000 goud. E pa nan betiz nèg sa pase moun. Li sèlman wè kòb la sou telefòn mwen, li wè mesaj la. Sa l vle ale wi, se pou sa l vle ale. Oh oh, enbesil la, se yon enbesil li. Si pat gen kreyòl genlè w tap bèbè wi. Kiyès ki enbesil la? M te pale avè w, m te di w poko janm pran gason ap vin lage nan men lòt gason. M poko janm wè yon moun enbesil konsa.